Bonjou, bonswa tout moun, sa depann de lè n ap gade videyo a. Jodi a mwen vini avèk yon nouvo resèt pou nou ki se yon ji diri. Pa bliye pataje, abòne e kite yon kòmantè. La mwen gen yon pwalon sou dife ki gentan gen kanèl. Mwen pral ajoute ane etwale. Mwen pral lave diri m nan pou mwen mete l nan dlo frèt ou menm ou ka mete l nan dlo bouyi. La diri m nan lave, mwen ajoute diri m nan. Mwen pral ajoute yon pense sèl. Epi mwen pral kite l bouyi pou 30 minit. La mwen gen yogout, mwen gen yon fig ki gentan lave, mwen gen esans vaniy nwa, mwen gen esans vaniy blan, mwen gen 30 gram sik, yon bwat lèt Idéal. La mwen pral mete diri m nan nan blendè pou li blende. Pa bliye pataje, abòne, kite yon kòmantè. Lè diri m nan ap blende, mwen pral jis ajoute lòt engredyan mwen genyen yo. La mwen ajoute yon yogout ki gen gou frèz, ou menm ou ka ajoute nenpòt yogout ou gen lakay ou. Ou pa oblije fè l menm jan avè m. Timoun, ji sa tèlman bon. Si nou eseye l lakay nou, bagay la tèlman bon, timoun, n a ban m nouvèl. Lè mwen gen fig mwen an, m ap ajoute, mwen koupe l an peti de, epi mwen pral blende. La mwen ajoute sik. Mwen pral ajoute lèt. Ou ka itilize nenpòt lèt ou gen lakay ou. Mwen menm mwen gen bwat lèt Idéal sa. Mwen mete l. Men ou menm ou ka mete nenpòt lèt, ou pa oblije fè l menm jan avè m. La mwen ap mete lèt mwen an, epi m pral mete esans pou m melanje lèt tou. Bagay sa tèlman bon. Bon, si l gen chokola menm se sa nèt. La mwen pral ajoute esans vaniy. La mwen pral mete esans vaniy blan. La mwen pral mete yon lòt touch ke m pa janm fè bagay dous san li, ki se esans ki gen gou zanmann oubyen almendra. Epi mwen pral melanje le tout dans le tout. Eseye n a ban m nouvèl timoun. Bagay sa tèlman bon. Qué rico. La, mwen pral vire ji m nan pou n wè kòman l soti. Mwen te gentan gen yon vè ki gen glas ladan l. Nou wè l kòman l ye byen epè. Pa bliye timoun kite yon kòmantè, abòne, pataje. M ap vin ak plis bèl videyo pou nou. Se te Louby Family. Mèsi dèske nou pral gade videyo a. Ciao!